Se la. Eskize. Ok. Sa se bèl pye kann. Wè? Sa vle di jan w wè l la, se grandi l ap grandi. Wè kòman l ap byen grandi? Wi. Paske yo byen jwenn dlo a, kèlkeswa te gen lapli, kèlkeswa pa gen lapli, ebyen mèt yo, kisa yo fè? Yo wouze, gade pou wè. Sa sa ye? PVC. Sa se yon PVC, dlo a pase ladan li pou li wouze tout jaden an nèt, nèt, nèt. Donk, sa vle di kisa? Se sa ke lè m t ap pale nou talè a de awozaj. Kiyès ki fè jaden sa a? Kisa sa ye? Ok. Nou wè bèl papay. Hein? Nou wè gen bèl pye papay la, nou wè gen papay ladan. Nou wè gen papay. Kote nou, nou la? Wi! Kisa sa ye? Papay! Papay. Sa vle di, nou genyen, li genyen bèl pye papay. Sa k fè pye papay sa bèl konsa? Hein? Li jwenn dlo. Bon, ban m pa di nou bagay kounya la. Èske travay sa, mèt jaden sa ka pèdi jaden sa? Non! Hein? Non! Li pa ka pèdi l, rezon an, se paske yo wouze jaden an, se ke lè sa, mèt jaden sa pa ka pèdi jaden an. Donk, kisa nou vle di pa la? Nou vle di, travay latè a, se pa yon pwoblèm li ye. Jounen jodi an, rejim bannann, èske, bon, m pa menm di rejim bannann, 3 grenn bannann kapab koute w nenpòt 15 a 20 dola. E pa vre? Wi. Sa vle di, si mèt bannann sa, bannann sa fin donnen, li ba l yon bèl rejim, ebyen rejim sa ka koute l nenpòt 2 a 300 dola. Èske se pa vre? Wi. Sa vle di yon moun gen enterè pou l travay tè. Ok? Chak grenn moun gen enterè pou l travay tè. E sèl mwayen pou tè a ba w fwi ke w ap bezwen an pou l kapab garanti w, se lè ke ou wouze jaden an. Donk se ti bagay sa a jodi a, ti fòmasyon sa a m te vle fè avèk nou, pou ke nou konnen enpòtans sa rele travay tè a, agrikilti la, li trè enpòtan. Sa vle di kisa? Mwen ankouraje nou chak grenn ki la, menm si nou piti se vre, men toujou gen abitid pou nou plante. Plante kisa? Kòmanse pa plante flè, kòmanse pa plante yon pye bannann, kòmanse pa plante yon pye lam oubyen yon pye kokoye. Dans un premier temps, granmoun yo men kòman yo te konn fè l. Depi timoun sa fèt, yo plante yon pye kokoye sou non l. E yo di chak l ap grandi, kokoye a grandi ansanm avè l. E lè sa, timoun sa, pye koko sa se pou li li ye. Depi lè l ap grandi, li gen kokoye pou l manje, sa vle di li gen pwòp kokoye pa l. Sa vle di jodi a, mwen ankouraje nou chak timoun ki la, pou nou plante kokoye, plante mayi, plante pwa, plante papay, plante bannann, demen si Dye vle pou nou kapab soti yon moun ki otonòm. Sa vle di, lè m di otonòm, ebyen nou kapab travay tè nou, jiskaske demen si Dye vle, nou kapab gen garanti ke nou menm nou kapab vin yon agwonòm demen. Ou pa oblije yon medsen sèlman, ou pa oblije yon enfimyè, ou pa oblije yon avoka, men tou ou kapab yon agwonòm. Donk, èske nou renmen ti pakou sa nou fè jodi a la? Wi! Nou renmen l? Wi! Ebyen mwen menm mwen te kontan avèk nou pou m eksplike nou sa sa vle di agrikilti jodi a. Dakò? Wi! Dakò. Bye bye. Menm jan nou te rantre a, pa fè dezòd non. Pa fè dezòd. Hey, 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 hey. Pa koul! E jan nou kapab wè sa, zanmi nou yo ki ap ankouraje travay Fondasyon FEAE ap fè a, ki se Fondation d'Encadrement d'Aide aux Enfants, ebyen jodi an se travay sa a n ap fè avèk timoun yo. Nou pa jwe avèk yo sèlman, nou pa montre yo kouti sèlman, nou pa montre yo a floral sèlman, nou pa ba yo lòt bagay pou yo fè sèlman, Men nou ankouraje yo tou, demen si Dye vle pou yo fè agrikilti la. Paske jodi a nou gade anviwònman an prale nan men nou, epi sèl mwayen pou nou rekipere anviwònman nou an, epi se timoun sa yo jodi a k ap vini demen an, ebyen se yo menm pou nou ankouraje pou yo kapab fè rebwazman. Konsa konsa, n ap gen yon bon timoun jodi a, n ap gen yon bon granmoun demen, e n ap gen moun tou ki pou rewose agrikilti nou an e menm anviwònman pa nou an tou. Donk se nan kad sa a Fondasyon Feyayè te chwazi jodi a fè fòmasyon sa a avèk timoun yo sou kesyon agrikilti. Mèsi.